towo ki woule kann nan, e pa li ki bwè siwo a. Piti nou piti, men nou pa pitimi san gadò. Ayibobo pou pèp ayisyen an. Ayibobo pou jenès ayisyen an. Peyi Dayiti pral gen yon wa. Peyi Dayiti pral gen yon wa. Peyi Dayiti pral delivre. Delivrans lan rive. Wa sa k pral gen an, se Letènèl dèzame ki chwazi l. Se Papa Jewova ki chwazi l. Se Mesi an ki chwazi l. Pa pral gen senatè, ni depite, ni majistra ankò. Pa pral gen prezidan ankò. Pèp ayisyen, nou kòmanse kontan non. Prepare nou, prepare nou pou nou resevwa wa an nou an k ap vini an. Pitit David li ye. Wa sa k pral vini an la, Ayiti an la, se pitit David li ye. E pa pitit lòt moun. Se pitit wa dè wa. Pèp ayisyen, nou delivre wi. Apre katastwòf sa k ap pase la Ayiti la. Pèp ayisyen, desandan Tousen Louvèti, desandan Jan Jak Desalin. Kisa pèp la di? Pèp la di nou p ap goumen antre nou ankò. Chèf Dayiti ak pèp Dayiti p ap goumen antre yo ankò. Paske nou tout se menm san an nou genyen. Se menm san an k ap koule nan venn nou. Depi m piti, yo fè konnen depi nan Ginen, nèg te konn ap trayi nèg. E jodi a m ap kanpe m ap di manti. Se de kolon k ap separe zam, k ap separe lajan pou ti nèg nwè ka tiye ti nèg nwè parèy yo. Frè m, sè m ki bò isit, frè m, sè m ki nan dizyèm depatman, pataje diskou sa pou mwen. Fè l rive trè lwen, paske gen de seri pawòl m pral di la. Pawòl sa yo, y ap enpòtan pou yo rive nan zòrèy chak grenn Ayisyen k ap viv nan mond lan. Èske w retwouve m? Towo ki woule kann nan, e pa li ki bwè siwo a. Pèp ayisyen, ban m pran yon ti egzanp avè nou trè kout. De moun ka prale Pòtoprens, lè yo rive Gonayiv, gen youn ki bouke. Li di lòt la, ban m fon ti repoze. Men, sa se youn. Dezyèmman, de moun ka prale Pòtoprens, gen youn ki fè wout Wanament pandan y ap prale Pòtoprens. Moun sa ki bouke an, ki di ba l fon ti poze an, avèk moun ki fè Wanament la, kiyès nan yo ki pa yon magouyè? Èske se moun k ap prale Pòtoprens avè w la ki rive Gonayiv ki di ba l fon ti poze a oubyen moun nan ki fè wout sou Wanament lan? Kiyès nan yo w t ap di? Hein? Ou menm ki agoch, kiyès nan yo w t ap di? Ou menm ki adwat, kiyès nan yo w t ap di? Fò w gentan wè moun nan k ap prale Pòtoprens avè w lan, ki di ba l fon ti poze Gonayiv lan, se li menm ki nan lin dwa, se li menm ki bon moun. Men moun ki fè Wanament lan, fò w gentan wè s on magouyè, yon mantè li ye. Yon moun ki nan lin dwa ansanm avè w, se pou konprann li nan tout sitiyasyon. Men yon moun ki nan wout kwochi avè w, fò w gentan retire l sou ou, fò w gentan wè yon magouyè. Yon moun ki di li pral poze kandida pou prezidan. Lè w wè moun sa ap pale, se sèl fransè y ap pale. Fò w gentan wè moun sa s on magouyè. Yon moun ka pral prezidan pèp, ou sipoze pale kreyòl ke yon moun t ale lekòl, ke li pa t ale lekòl pou li konprann ou. Men lè moun nan se fransè y ap vin pale ba ou, fò w gentan wè s on magouyè, s on moun k ap anplwaye filozofi pou l bon sou ou. Moun nan k ap pale fransè a, se diplomasi y ap ba w. Se pou w pa konprann. Kòm nou se yon pèp ki pa edike, pou w ka di se li k bon, epoutan se li k pa bon. Konbyen fwa ou wè yon ti nèg wouj, yon milat kèlkonk prezidan peyi Dayiti? Ou pa janm wè sa, ou toujou wè se ti nèg tèt grenn, ti nèg pye atè a, ti nèg andeyò a, se li k toujou prezidan. Paske si milat la ta rive prezidan peyi Dayiti, gen de seri bagay, se gran nèg parèy li, milyonè parèy li, y ap al pran pou l mete bò kote l. Gen de seri moun ann Ayiti la, chen lakay yo, gen jeran, gen bòn. Men e nou menm pèp la? Lè chen lakay moun sa yo fin manje, se lè sa n ap boske ti manje pou n manje. Towo ki woule kann nan, e pa li ki bwè siwo a. Peyi Dayiti pral gen yon wa, ke w vle, ke w pa vle. Wa sa pral fè distribisyon tè pou pèp li an k ap dòmi nan lari, k ap dòmi anba pon, k ap dòmi sou fatra. Li pral kreye travay pou pèp ayisyen an travay. Li pral fè bèl wout. Li pral fè bèl lekòl. Li pral fè bèl lopital pou pèp ayisyen an ka pran sante. Pou lè ou malad, pou pa ale nan peyi vwazen an, pou rete lakay ou. Doktè ka vin ba w swen lakay ou. W ap ale nan bèl lopital, w ap byen espire pou w pa pran move sant, move zodè. W ap gen bèl lopital. Pou prizon nan peyi Dayiti, pou prizonye ki nan peyi Dayiti yo ka rale yon ti soulajman. Pou inosan ki nan prizon yo ka libere. Èske w te konnen prizon Ayiti gen anpil inosan? Ou pa t konnen sa. Anpil moun ki nan prizon Ayiti la aktyèlman m ap pale avè nou la, se anpil inosan wi. Men lòske ou pa gen leta, leta rayi pèp la, y ap fè nou sibi. Yo kraze nou, yo tiye nou, yo maltrete nou. Tout sa nou fè pa bon pou yo, paske tout sa k nan panse moun sa yo, se detwi pèp ayisyen an. Men manje n pa ka manje Ayiti. Nou menm se premye pèp nwa ki pran libète. Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire leta? Kisa sa vle di? Nou menm se premye pèp nwa ki libere. Poukisa se nou k pa ka manje? Poukisa se nou k pa ka dòmi byen? Poukisa se nou k pa ka jwenn travay pou nou travay? Qu'est-ce que ça veut dire leta? Apre katastwòf sa k ap pase la m di nou, wa sa pral vini. E lè lè y vini, y ap vin ak fòs. Gen anpil moun ki pral sezi. Gen anpil moun tansyon pral pran yo. E gen menm moun k mouri tou. Kòman moun sa pral fè mouri? Se lefè ke l pa te panse yon bagay, briskeman, yo bay yon wa. Letènèl dèzame bay yon wa. Gen moun k ap gen tèt fè mal. Gen moun k ap fè kriz kadyak. Gen moun k ap fè tout sòt de maladi. Paske yo pa te panse bagay sa. E sa m ap di an la tou, Na di te gon ti nèg nwa gwo zòtèy, tèt grenn, ti nèg oubòy la, ki t ap di pawòl sa. Pèp ayisyen, kale je nou. Kale je nou non. E pa n ap dòmi. E pa n ap dòmi pèp ayisyen. Lòt nasyon konnen nou pral gen wa nan peyi an. Anpi nou menm nou pa konnen. Kòman sa se fè pèp ayisyen? E pa n ap dòmi. Enben bon, reveye nou. Pèp la reveye nou. Nou delivre wi. Bondye voye moun nou an pou nou, pou delivre pèp la wi. Nou pral jwenn travay, nou pral alèz, nou pap anvi pati ankò non. Nou pral viv an frè a sè. Len pap gen èn nan kè yo pou lòt. N ap viv tankou frè, menm jan Bondye te di pou nou viv. Timoun nan ki pi piti la pami nou an, se li menm ki pi gran. Wayòm Bondye a se pou timoun yo. Kite yo vini sou mwen. Sa pèp ayisyen an di, li pa bezwen lalin pou karamèl. Sa pèp ayisyen an di, kriminèl, malfra, malfektè k ap ba pèp ayisyen an pwoblèm, nou sipoze bay peyi a blanch. Si w pa te yon kolon, m pa kwè ke ou t ap ba yon moun yon maladi. Lè w fin ba l maladi an, ou tiye l, ou leve l, ou bat li. Apre sa, ou fè l tounen bèf pou manje. Ou pwouve m ou se yon kolon, ou pwouve m ou se yon afware, ou pwouve m ou se yon espyon. Ou pa t ap rale revòlvè pou tiye frè w la, pou tiye sè w la. Ou pwouve m ou s on kolon. Ou sipoze kite Ayiti imedyatman pou pèp ayisyen an ka viv. Twòp malfektè nan peyi an. Twòp kriminèl nan peyi an. Pèp la di ase. Wi pèp la di ase. Nou sipoze kite peyi an pou pèp ayisyen an viv. Ou pa ka fin tiye yon moun, ou leve l ou manje l ankò, ou pwouve m ou se yon dyab vrèman. Ou pwouve m ou se yon lyon vrèman. Alèkile nou pa bezwen malfektè nan peyi a ankò. Ou malfektè konsa mon frè, ou malfektè konsa sèranm, an pou pa kraze moun k ap bay pwoblèm nan peyi an. Tiye moun k ap enpeche moun viv nan peyi an. Depi apre lamò Desalin, nèg yo kenbe pèp la nan gòj, yo pa vle kite nou espire, nou pa ka dòmi byen, nou pa ka manje byen. Kounye a la w ap di m ou se malfektè, w ap tiye moun pye atè parèy ou, w ap tiye pòv parèy ou, moun ki pa ka manje parèy ou, ou poko malfektè. Lè w malfektè, w ap tiye moun k ap ba peyi a pwoblèm yo. Moun ki enpeche peyi a mache yo. Ou pwouve m ou s on ti malfektè sal. Ou pa yon malfektè vre. Si w te yon malfektè, ou t ap tiye anpil nèg k ap ba peyi a pwoblèm yo. Moun pa ka manje nan peyi a. Anpi se menm moun sa ki mete pitit li lekòl. Kou l tèmine lekòl, ou di bon tiye entèl. Poukisa se entèl, moun nan, moun pye atè parèy ou an, poukisa se li w ap touye? Ebyen li jou pou nou mete tèt ansanm pou nou pa tiye malere parèy nou. Paske nou s on sèl nou ye, se menm san k ap koule nan venn nou. Menm jan ou renmen vi w lan, konsa lòt pwochen an renmen vi l tou. Menm jan ou bezwen gon bèl kay lan, konsa lòt pwochen w lan bezwen bèl kay tou. E pa sèl ou Bondye te kreye, Bondye te kreye nou tout pou nou vin viv. Menm jan ou bezwen manje yon poul lakay ou an, konsa mwen menm tou m bezwen manje yon poul lakay mwen. Menm jan ou bezwen rilaks ou, ou bezwen alèz, konsa m bezwen alèz tou. E pa sèl ou Bondye te kreye. Menm jan ou bezwen yon bèl machin nan, konsa m bezwen yon bèl machin tou. Menm jan ou bezwen bèl motosiklèt la, konsa m bezwen bèl motosiklèt tou. Ou pa ka vle se sèl ou pou posede l. E se, èske se sèl ou k pale kreyòl? Èske se sèl ou k gen de pye? Èske se sèl ou ki gen tèt? Èske se sèl ou ki gen mi, ki gen bouch? Tout bouch fann se pou manje, ou pa ka vle se sèl ou pou manje. Qu'est-ce que ça veut dire? E pa sèl ou k pitit Bondye. Ou pa ka di se sèl ou k pou viv. Èske w retwouve m frè m? M pa gen pwoblèm avèk pèsonn. Men, sa malfektè ap ba pitit pèp ayisyen an maladi. Gen moun ki gen maladi ki fè nevan sou li. Gen moun maladi fè dizan, douzan sou li, kokobe l yon kote. Se nou Ayisyen k fè sa ankò. Poukisa se pèp ayisyen an n ap tiye ankò? Lontan, nou te konn itilize mistik pa pranm Desalin, pa pranm Kristòf Kolon, pa pranm Kawonabo. Te konn itilize mistik pou fè byen. Men kounye a, nou itilize mistik pou nou tiye pwòp ti nèg nwè pye atè parèy nou. Nou p ap goumen antre nou ankò. Nou p ap goumen antre nou ankò. Sa fè lontan n ap goumen. Nou pa ka jwenn solisyon an. Ebyen, kounye a, kisa pou nou fè? N ap antann nou. Lè m fè w yon bagay, m konnen pou m mande w eskiz. E pa pè m pè w. Lè m mande w eskiz lan, e pa pè m pè w. Men lavi pi enpòtan pase tout bagay. Frè m, sè m, pataje Pataje entèvyou sa pou mwen. Fè l rive kote l pa ta dwe rive. Mèsi sè m. Konesans pa vini nan tout tèt.